Mes frères et amis dans le Seigneur, Bondye beni nou. Aswè a nou jwenn yon grenn vèsè ki nan Sòm 119, Sòm 119, le verset 105. Li di lalwa Seyè a se yon limyè. Pawòl ou se yon chandèl ki fè m wè kote m ap mete pye m, se yon limyè k ap klere chemen mwen. Pawòl ou se yon limyè ki fè m wè kote m ap mete pye m. M pa konnen ou menm k ap tande m patou e ayè, nan ki sitiyasyon ou kapab twouve w. Men Labib fè nou konnen pawòl Bondye se yon limyè ki kapab klere kote w ap mete pye w. M konnen gen moun k ap tande m nan minit sa k ap viv ann Ayiti, an Repiblik Dominikèn. Wi, nou tout pa alèz. Sila yo ki ann Ayiti, y ap kouri anba kout bal. Yo pa gen kote pou yo al repoze. Yo pa gen kote pou yo al pran souf. Yo eseye kouri kite peyi a pou yo rive kay vwazen. Lè yo rive kay vwazen, se 4 fwa pi mal. Mezanmi, oditè, oditris, e k ap tande m nan lè sa a. Nou pa t vin sou tè a avèk anyen. Nou gen pou n ale de men vid. Tout sa nou tande lòm ap fè, tout se vanite. Sa ki rich bezwen pi rich. Men pou yo pi rich, yo oblije pase anlè zantray sa ki pòv yo. Yo oblije pase anlè zantray sa ki pi mal yo. Eben, zanmi, se sa nou wè k ap pase nan peyi nou. Nan peyi Dayiti, nou wè sila yo ki deja fin rich, ki deja fin gen lajan, ki gen dè milyon, yo ap goumen pou yo pi rich. E m ap di ou menm malere, ou menm pòv, malere ki san sekou k ap tande m, piga w fè doub erè. O wi, ou pa gen lajan, se vre. O wi, ou nan kouri, se vre. Men aswè a, konnen pawòl Seyè a, li se yon lanp k ap klere kote w ap mete pye w. Ou pa bezwen pè menm ki ou wè bwiz katouch nan zòrèy ou. Ou pa bezwen pè menm ki peyi a vrèman tèt anba. Pa gen dirijan. Nou lage de bwa pandye. Nou pa gen pèsòn pou n rele. Nou rive nan yon minit. E ti nasyon sa pa konn kote pou l resi ale ankò. Tout kote nou pase, yo ap kouri dèyè nou, y ap imilye nou. Akoz nou pa gen dirijan, akoz nou pa gen moun pou voye je sou nou, nou gon peyi ki fin brize, ki fin kraze. Kote pitit peyi yo, yo tout ap kouri pati. Al chèche sekou lòt kote. Men se pa pi bon non, mes frères et sœurs, bagay la pi bon vrèman. Men, yo reziye yo. Yo oblije. Paske nou konnen sekirite, se pi gwo zam yon peyi bezwen pou l kapab fonksyone. Se vre gen lòt peyi, nou toujou ap di nou te okipe yo, nou te ede yo, men nan moman sa, se yo menm k ap choute sou nou, se yo menm k ap imilye nou. Èske Bondye ap rete san l pa di yon mo? Non, l ap pale nan lè pou l pale, ou pa bezwen dekouraje zanmi. Gen moun nan minit sa la ki soti pou yo touye tèt yo, paske yo nan peyi ki pa gen travay, yo nan peyi ki pa gen defansè, yo santi pa gen espwa ankò. M ap di w jèn fi, jèn gason, gen espwa, pa dekouraje. Toutotan w gen souf de vi, lavi pa fini. Paske pawòl Seyè a, li se limyè k ap klere kote w ap met pye w. Nan Ezayi 49 vèsè 16, li di, Non m ekri nan pla men Bondye. Pèsòn moun pa ka efase l. Se vre m konn pwoblèm nan kapab di, se vre sitiyasyon an, e ou kapab santi ou pa gen fòs pou kapab reziste ankò. O genyen ki jwenn kòb pou yo kapab kite peyi a, men genyen ki pa gen kòb, genyen ki pa gen manje pou yo manje, genyen k ap mouri lafen. Bagay nou pa ta kwè zanmi oditè. Nou an 2024, nan peyi nou, moun ap mouri grangou dèske yo pa jwenn manje pou yo manje. Prizonye ap mouri grangou. Nou p ap di anyen. N ap rete silans vrèman vre. N ap rete konsa, n ap kite peyi a ap ale konsa jiskaske pou pwofesi blan yo akonpli. Ki kè Ayisyen genyen? Ki kè nou genyen? Pou nou wè nou se frè e sè, pou nou pa ka mete tèt nou ansanm, pou nou kapab di non. Nan moman nou rive la, nou an 2024, kote nan tout peyi, moun gen aksè a lopital, moun gen aksè pou kapab manje 2 fwa, 3 fwa pa jou. Nan peyi pa nou, moun ap fè 5 jou san manje sa pa di nou anyen. Moun ap fè semèn san manje sa pa di nou anyen. Ayisyen, ki kè nou genyen? Èske nou pa pran konsyans? Èske nou pa pran konsyans pou n di sèt fwa si lè a rive pou nou bay peyi a yon chans? Èske nou pap met tèt nou ansanm pou nou di wi, nou prè pou nou youn padone lòt pou peyi a kapab vanse? Li lè li tan pou nou kapab sispann nan entèl pa bon se mwen ki bon pou n di n ap met tèt nou ansanm. Li lè pou n sispann gen afè gwo moun timoun. Gen afè nonm rich nonm pòv. Li lè pou gran nèg chita pale ak malere. Li lè pou tou lè nwa mete tèt yo ansanm. Pou nou di nou se Ayisyen. Nou pa gen peyi de rechanj. Menm ki n ta rezide nan nenpòt ki peyi. Men chonje manman w, papa w, kote yo te fè w. Menm ki yo kapab pa viv nan peyi aktyèlman, men chonje ou se pitit Ayiti k ap peri. Imajine w ou menm ki gen 2 milyon, w ap goumen toujou. Sa pa di w anyen, peyi a ap fini. Jenès la pa gen espwa ankò. Sa pa di w anyen, se lajan ki enterese nou. Jenès ayisyen an, jiskilè n ap ouvri zye nou pou nou kapab di nou p ap batay antre nou ankò, nou p ap goumen antre nou ankò, nou pral met tèt ansanm pou nou kapab chanje lèchoz. Si nou pa met tèt nou ansanm. Nan 2 zan ankò nou pap gen peyi non. Nan 2 zan ankò nou pap gen peyi non. Nan 2 zan ankò. Nasyon sa pap egziste non. Ayisyen kap tande m patou dan le mond. Se vre ou kapab ap byen viv kote w ye a. Se vre ou nan yon gran peyi. Se vre kote w ye a gen sekirite. Se vre ou ka manje 2, 3 fwa pa jou. Men panse ak lòt yo tou non. Panse pandan ou menm w ap byen dòmi, Pandan ou menm w ap byen viv, genyen ki pa gen kote pou yo dòmi. Genyen ki pa gen manje pou yo manje. M ap mande èske si yon moun gen kè moun ou se ayisyen vrèman pou sa k ap pase nan peyi nou la pou l pa ofranse w? M ap di nou sèl grenn bagay. Nou te mèt chache rich. Nou te mèt chache gen tout sa ki nan mond lan. Nou te mèt posede tout. Gon jou k ap rive, mesye lanmò ap fè apèl ak nou. E ou pa ka absan nan jou sa. Pa bliye non pa m se Salmis David. Mwen salye tout zanmi e fidèl abòne chanèl Salmis David Official. Pa bliye ou menm k ap tande nou, sèl fason ou kapab sipòte nou se abòne, pataje, like videyo nou yo. Chak fwa ou fè sa, ou ankouraje nou pou nou kapab toujou kontinye avèk travay la. Sa pa di w anyen kòm etan ayisyen pou w wè jan frè nou ak sè nou ap imilye lakay vwazen. Sa pa di nou anyen pou nou wè jan frè nou ak sè nou ap imilye pase nan forè pou yo kapab ale yon lavi miyò. Sa pa di nou anyen. Ayiti kòm premye nasyon nwa ki endepandan. Ta dwe, yon Ayisyen pa ta dwe gen pwoblèm yon viza pou l ale nan okenn peyi nan Amerik la. E Ayisyen t ap kapab viv lakay yo alèz. Paske nou gen bon tanperati, nou gen bon klima. Kote ke nou les Ayisyen nap kouri kite peyi nou, yap fè nou pati lwen peyi nou, yo menm pou yo kapab rekipere ti bout tè sa. Sa pa di nou anyen mesye. Nap rete gade konsa epi nou kite, nou kite, nou lage ba yo. E sa nèg yo bezwen nap lage ba yo. Li lè li tan pou nou sispann pataje peyi a an ti zanmi. Li lè li tan pou nou konnen nou tout se Ayisyen. Ou menm dirijan, w ap priye Bondye kilè pou tout bandi mouri? Ou menm èske ou pran konsyans deja pou di mwen menm tou, mwen te kreye detwa bandi? Te m rejwenn yo pou m di mesye, m konnen m te fè nou tò, mwen fè peyi a tò. Men jounen jodi a nan minit ke nou rive la a, pèp la pa kapab ankò. N ap ba peyi a yon chans. Solisyon an, se pa goumen antre nou. Solisyon an, se pa youn touye lòt. Men solisyon an, se youn padone lòt. Se chita pale antre nou pou n di nou sòm Ayisyen. Nou kapab jwenn yon akò antre nou, antre lè Ayisyen, pou n sove peyi nou. M ta renmen konnen mesye, èske nou fyè lè nou rive yon kote pou n di n se Ayisyen? Èske nou fyè pou pitit nou menm ki ap etidye nan gran peyi? Èske nou santi nou fyè pou pitit nou kòm etan Ayisyen? Menm ki yo ta vwayaje vrèman vre men ak ki langaj lè yo mande w ki nasyonalite w? Kòm etan yon moun ki gen kapasite pou ta chanje sa, kòm etan yon moun ki gen kapasite pou ta ede peyi w devlope, kòman w santi w? Nou pale twòp, nou pap pale ankò pou aswè a. Se te zanmi w Salmis David. Nou kontan pou n te avè w. N ap rejwenn nan yon lòt videyo.